Bonswa, bonjou. Li pral depan de lè ke w pral gade videyo sa. Mwen se Queen Nadège. Sou non sou YouTube e Queen Ma Art Circuit sou TikTok, Queen Ma Art Circuit sou Facebook. Jodi a mwen pral pale w enpòtans de plante yon pye mang, on pye bwa, yon pye zaboka, yon pye kokoye. Yon sèl pye mang ou plante, li ba ou anpil mang chak ane pou manje e ou ka distribiye. Guys, gade yon sèl pye mang, yon grenn mang ki te plante. Gade kantite mang li bay e sesi se chak ane li bay kantite mang sa yo. Ou menm ki ta renmen oubyen ki pa konnen kòman pou fè pou plante yon pye bwa, mwen konseye w mande oubyen pran yon grenn mang, kite l seche epi ou kapab kite l nan tè, kite l grandi. Gade kijan yon grenn mang ke w te mete nan tè ki donnen, ki jèmen epi ki vin bay tout mang sa yo epi chak ane. Se menm pou yon pye zaboka, se menm pou yon pye kokoye, se menm pou yon pye lam veritab, se menm pou yon pye labapen. Ou menm ki ta renmen plante, pa ezite gade videyo sa. Pataje l avèk lòt moun ki ta renmen plante. Paske plante trè enpòtan guys. Mèsi, m pral montre nou lòt bagay ankò ki genyen, lòt fwi ankò ki genyen, ki enpòtan pou nou genyen lakay nou, ki enpòtan pou nou genyen guys. An nou plante pou nou kite non nou demen maten lè nou pa la pou nou kapab kite non nou dèyè. M ap kontinye pou montre nou yon pyebwa, yon lòt pyebwa. Li pa yon pye fwi, men se yon pyebwa, se de pyebwa ki bay lonbraj nan zòn nan. Gade lè w chita anba pyebwa sa yo, ou pa anvi leve, ou pa anvi deplase, ou gen yon frechè ke w bezwen. Plante yon pye bwa, ede sove lavi. Plante yon pye bwa, plante yon pye fwi, plante yon pye bwa nan lakou lakay ou pou pwoteje zòn nan, pou pwoteje anviwònman w zanmi m. L ap bon pou ou, l ap bon pou sosyete a, l ap bon pou kominote w la. Ankouraje plante yon pye bwa lakay, nan lakou lakay ou, nan zòn nan. Pa kite yon moun vin pede koupe pye bwa sou pretèks ke l ap chase dyab. Pa gen bagay konsa. An nou plante timoun, an nou plante, an nou rebwaze peyi nou. An nou rebwaze peyi a guys, an nou rebwaze Ayiti. Se peyi nou li ye. Gade yon lòt ti pye mang guys. Gade wè ti pye mang sa, m renmen l nèt mwen menm. Paske ti bebe a te mèt t ap rale. Wè ti bebe a te mèt t ap rale l ka ke yon ti mang. Èske w wè? Ti bebe a te mèt t ap rale timoun. Li ka ke yon ti pye mang, li ka keyi ti mang lan wi pou l manje. E, èske w wè sa? Plante tande timoun. Ankouraje plante tande. L ap bon pou nou. Nou wè sa? Ti pye bwa sa yo, ti pye flè sa yo, yo vrèman pote frechè, bote nan zòn nan devan pòt kay ou. Wè, pye bwa sa, si yon Ayiti, si l genyen l Ayiti, gade, moun legliz la pral di w se dyab yo pral, se dyab, fò yo koupe yo pou yo chase dyab. Gade yon bèl pye bwa, en. Mwen menm, mwen mande padon a peyi Dayiti, paske mwen te rete nan lojik, nan rete nan lojik pawòl dyab la, paske m potko te konprann anyen. Epi, mwen t ap mache nan lojik moun yo. Men lè m vin vwayaje, mwen wè se defrenn vi, se defrenn bagay. Bote pye bwa sove lavi. Pye bwa pwoteje zòn nan, oke. Pye bwa, lè gen anpil pye bwa nan zòn, ou respire pi byen, ou p ap gen pwoblèm oksijèn, oke. Antouka, mwen ankouraje nou plante, mwen ankouraje nou fè zòn nou bèl, rebwaze peyi nou, l ap bon pou nou, l ap bon pou nou tout. Fè m konnen nan kòmantè a si w konnen non plant sa. Mwen p ap bay non li, men si w konnen non li, fè m konnen nan kòmantè a e di m poukisa li bon. Oke? Fè m konnen nan kòmantè a. Fè m konnen nan kòmantè a plant sa, mwen pap bay non li tou. Fè m konnen poukisa li bon, poukisa nou konn sèvi ansanm avèk li. Avèk kòmantè sa yo, nou ka ede yon lòt moun ki te konn rache yo jete, yo kapab rive konprann valè plant lan. Fè m konnen nan kòmantè a poukisa plant sa bon. Fè m konnen nan kòmantè a tou, plant sa w ap gade la, poukisa li bon. Ok. Plant sa, si w wè l byen, fè m konnen nan kòmantè a poukisa li bon. Sa. Fè m konnen nan kòmantè a si w wè l byen, poukisa li bon. Ok. E pataje avèk moun ki anba videyo a. Si yo te konn rache yo jete, pou yo pa rache yo jete ankò. Plant sa ankò. Fè m konnen nan kòmantè a, m espere nou wè foto yo byen. Fè m konnen nan kòmantè a, plant sa, poukisa li bon nan zòn lakay ou, poukisa nou konn, èske nou konn fè te ansanm avèk li? Poukisa nou konn sèvi ansanm avèk li? Men ni, m pa konn non l, mwen p ap bay non l. Ou menm ki konnen non li, ba li nan kòmantè a, ok? Plant sa ankò. Ou menm ki konn non li, ba li nan kòmantè a e di nou poukisa li bon. Ok? Ou menm ki konn nan kòmantè a tou, fè m wè, fè m konnen plant sa a w ap gade la, kòman l rele, poukisa li bon, ni plant sa, wè, poukisa plant sa bon, kòman l rele. Fè m konnen nan kòmantè a, ok? E sila tou, èske se yon bagay ou ka manje, kisa l ye, poukisa l bon, fè m konnen nan kòmantè a. Mèsi, se te Queen Nadège. Mèsi dèske w pataje videyo a e w ankouraje yonn plante lakay li, ou ankouraje anviwònman an, ou ankouraje rebwazman nan peyi Dayiti, lakay an nou tout kote nou gen pou nou ale, pou nou retounen, se peyi zansèt nou te mouri kite pou nou, nou p ap ka kite nou pèdi tout bote ki te gen nan peyi a. Lanmou ak respè pou nou tout. Mwen renmen nou. Tchaw tchaw.